Se tout sa ke lwa penal la entèdi. Lè m di lwa penal la, ou wè sanksyon. Kote m jwenn sous lwa penal la, m jwenn nan le code pénal. Kisa yon kòd penal ye? Se yon ansanm de lwa, de lwa pinitiv, de lwa ki pinis, de lwa ki reprim, de lwa represiv, sa vle di ki di depi w fè tèl bagay, y ap pini w. Donk, konplisite a, moun nan, paske ban m di w, lè yon zak pa bon fèt, pa egzanp yon ka asasina, yon ka de vòl, yon ka pa egzanp m ka di eskwokri, abi de konfyans et autres, lè yon enfraksyon komèt, ban m di w yon bagay, gen de moun ki gen dwa otè, se sa lalwa di, gen 3 tip de moun ke w atribye responsabilite avè l. Oubyen moun nan se otè, oubyen l se ko-otè, oubyen l se konplis. Donk, sa k konsène nou aswè a, se la complicité. Ki lè yon moun konplis? Donk, sa c'est une grande question, lè w konplis, se lòske ou patisipe endirèkteman. Kòmsi, menm lè ou pa, se pa ou k komèt ak la, swa ke avan ak la, swa ke pandan ak la, oubyen aprè ak la. Donk, sa se yon grande ouverture, ou al poze m kesyon, mwen byen di wi. Pa egzanp, ou ka konplis avan ak la komèt, ou ka konplis aprè, pandan ak la, aprè ak la. Pa egzanp, yon moun ki kache bandi lakay ou. Ann ale, ann ale, ale. Yon moun sa, pa egzanp, sa, yon moun ki vòlè yon bagay, l al sere l lakay ou. Ou se un konplis. Si nan zòn bò kote w la, kote w rete a, gen yon moun ou konnen k ap komèt, ou pa konprann, ki komèt yon krim, swa ou menm ou refize denonse l. Dakò? Non sèlman ou refize denonse l, ou gen de part et de lyen dirèk avèk moun sa a, swa ke w founi l minisyon, swa ke w pase l dè enstriksyon, swa ke w ede li nan sa ke l komèt la, vous êtes complice. Donk, jiska prèv du contraire, se konsa lejislatè nou yo prevwa ka de konplisite yo, mon frè. Ok, e men kilè yon moun li konplis avan ak la? Avan ak la, pa egzanp, pa egzanp, alò, youn nan bagay ki dwe soulinye, atansyon, depi m pale de konplisite, la première chose qu'il faut voir, c'est l'intention criminelle. Paske, èske w konnen vre sa moun nan te fè, èske w okouran de li avan? Pa egzanp, yon moun vin kote w, li di w prete revolvè w la, l pral tire tèl moun. Ou prete l li vre. Vous êtes complice. E pa ou k tire l non. Men w prete l zam nan. Oubyen w konnen moun nan pral tiye tèl moun, li mande w pou kay entèl entèl, ou di l men kay tèl moun, men kote entèl entèl rete. Alo, m ta vle w konprann wi. Yeah, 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 m konprann, m konprann. Ou di l men kote tèl moun rete. Ok. Alo? Wi, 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 wi. Men e si. Pa egzanp. Yeah, yo, e sa m pral di a, se petèt lapanaj de nos politiciens en Haïti. Ok. Sa vle di kisa? L'apanage de nos politiciens en Haïti. Wi, sa vle di kisa? Alo? Wi, kòman politisyen nou fonksyone? Kòman politisyen nou yo fonksyone? Kòman politisyen nou yo fonksyone? Èske w ap tande m byen avèk atansyon, Désir? Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Alo? Tout bagay anfòm, anfòm. Alo? M di w tout bagay anfòm. Ou mèt pale, tout bagay klè. Kòman politisyen nou fonksyone an Ayiti, pa egzanp? E sa k fè, Épicure, dans l'Antiquité, te di yon bagay. Épicure, misye di, je déteste ni la politique, ni les politiciens. E politisyen, pa egzanp, sa k ap pase aktyèlman nan peyi Dayiti a, c'est un problème politique. Gen yon pakèt ti bandi, kote yo jwenn zam yo? Èske w ap tande m? Gen yon pakèt gwo zam bandi gen nan men yo jounen jodi a, kote yo jwenn yo? Èske w ap tande m? Alo? Wi, nan, m ap tande w. Ou mèt wè m pa di anyen, se tande m. Èske w ap kopye m byen? M ap kopye w 5, 5 sou 5. Tout bagay anfòm. Ces armes-là, ces armes-là, ces munitions-là sont donc fournies par des politiciens et, ann di entre guillemets, des politiciens rat do kale. Se pa sa zam sa yo founi. Donk, lè w fin bay bandi a zam nan, konbyen ou, ann pran pa egzanp, yon seri de zam de gran kalib, konbyen zam sa yo vann? Se yon pakèt lajan wi. Ce sont des armes de guerre. Il n'est pas permis même aux policiers de les utiliser. E poutan bandi yo genyen yo posede yo. Kote yo jwenn zam sa yo? Donc, nous avons des politiciens complices. C'est un cas de complicité. Paske moun ki founi moun nan zam nan, poukisa, lè w bay yon moun zam, poukisa w ba li zam? Se pa pou l al komèt krim? Pa egzanp, lè, m ta kapab di, pa egzanp, lè moman eleksyon, lè w bay yon bandi zam, poukisa? Se pou l al kraze sant de vòt oubyen nenpòt moun ki anfas politisyen pou l tire l. Zam sa yo vin itilize kont nou. Pa egzanp, kòman w konprann, kòman w konprann pou yon nonm kouche lakay li pou bandi asasinen l? Ebyen, pa egzanp, si nou pran anviwònman kominote Monwi n ap viv, p ap gen sa yo. Men kote nèg sa yo jwenn zam sa a? Kot sa soti? Kot tandans sa soti? Kot konpòteman sa a? La nous sommes dans la, kounye a nou rive nan sa qu'on appelle dans la sociologie. C'est un phénomène social. Fenomèn sosyal la, sa k ba l nesans? C'est le fait social. Fait social avèk sa ce qu'on appelle la délinquance. Delenkans sa, sa k ba l nesans? Se sa ce qu'on appelle des incivilités. Ensivilite se kisa ke l ye? Tout d'abord, c'est les règles de courtoisie qui sont enfreintes. Depi sa yo anfrent, pa egzanp, n ap viv nan yon sosyete kote pa gen respè, kote les valeurs morales yo disparèt. Èske w konprann kote m ye a? Donk, konplisite avan laksyon, se moun k ap bay èd la, se moun k ap bay èd pou zak la komèt la, se moun k ap bay enstriksyon pou zak la komèt la, ou pa konprann? Se moun k ap bay, ou konprann? Moun k ap bay, pa egzanp, lòd, moun k ap bay enstriksyon, moun k ap ede sa prepare. Donk, kidonk, pa egzanp, ann pran yon egzanp ki byen vivan. Ou konnen, pa egzanp, gen yon vòlè k pral vòlè kay yon lòt vwazen. Ou te konnen chen lakay ou prete ou prete l, ebyen la w konplis. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di, on Èske l klè? M klè, m klè. Èske w konprann? Li klè, sa klè, pa gen bagay. Donk, n ap viv nan yon sosyete kote gen dè konplis. Men se pa fòt moun yo tou non pafwa. E nan peyi avanse yo, lè yon moun ap founi entèvansyon kòman pou lapolis apreyande bandi, moun sa yo pwoteje idantite l. Ann Ayiti, ou konn al, ou konn pa egzanp, ou konn al nan yon komisarya, ou al di men tèl bandi ki te tou pre w, bandi a gentan konnen anvan w rive lakay ou wi. Ebyen sètadi ke menm komisarya a tou li vin konplis tou. Menm komisarya a vin konplis tou. Non! Il y a un lien direct. Genyen kòmsi, ann di, gen yon amoni. Paske, kite m di w, majorite krim k ap komèt ann Ayiti, ce sont des crimes d'État. Le kidnapping ou wè k ap komèt la, Leta dwa dire son mot. Kot fenomèn sa soti a, zanmi m? Kot sa soti? Yè swa menm jan m t ap swiv avèk anpil atansyon, kote m tande w t ap entèwoje zanmi an, kote pitit pitit li viktim. Men ban m di w, lè bandi a Lè bandi ap itilize telefòn pou l negosye, que fait l'Etat avec la Digicel? Que fait l'Etat avec Natcom? Kisa Leta fè? Ensi ke Conatel tou ke yo ki pou yo. Conatel. Zanmi banm, ou wè sa map di w yo la, se pa voye map voye moute. C'est une réflexion poussée. Bandi a fin kidnape moun nan, aprè sa lap negosye sou telefòn avèk fanmi l. Ki wòl Conatel? Hein? Ki wòl Conatel? Se pa pou Ki wòl Conatel? Se pa pou regilarize, se pa pou rezoud pwoblèm de kominikasyon? Ki wòl Conatel? Egzakteman. Sa di paske imedyatman ou fè apèl la, se Sinon, paske banm di w, Leta dwa di son mo, ou wè Leta. E sa fè Leslie Péan dans son document il a dit, Leta ayisyen est un État bandit. Nou gon Leta bandi, nou gon Leta mawon, un État ki se un État qui n'assume pas ses responsabilités, un État même dès le commencement de la jeunesse du pays qui pran, qui a pris le chemin de la catastrophe. C'est cet État qu'il s'agit. Donk mwen menm, fò konprann, refleksyon n ap fè a, se yon refleksyon kòmsi n ap fè yon analiz egzostiv. Bandi a pran telefòn li, an men bon m di w. Gon pakèt pwoblèm pou n rezoud yo, kòman nan peyi serye, si m telefòn, 4 sim telefòn pa kab vann nan lari. Hein? Pa kab vann nan lari. Donk, fòk nou konprann, fòk nou mete nou a la hauteur, fòk nou mete a la hauteur pou nou rezoud ansanm de pwoblèm sa yo zanmi m. Ebyen, nan sans sa la, jan w di m nan la, tèlman gen moun ki konplis an Ayiti la, si yo ta pran pou yo arete moun ki konplis, si lalwa ta pran pou arete moun ki konplis, se kòmsi on bò nan Ayiti konplis wi la. E, ban mwen di w yon bagay. M p ap kouri di tout moun konplis. M pa di tout moun tou non, m di on bò. Paske. On bò nan Ayiti m di, m pa di tout moun. Wi, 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 gon bann moun ki konplis. Sa a li klè. Gon bann moun ki konplis. M pral di w, Bandi an Ayiti gen anpil valè. Bandi an Ayiti gen anpil enpòtans. Èske w konprann Dezi? Ou mèt ret sou liy nan wi. Ret sou liy nan, pèmèt mwen pran yon ti dlo. San pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. N ap raple tout moun, nou genyen Mèt André Charleus ki la ansanm avèk nou. N ap eseye wè, paske jounen jodi an la gen bagay k ap pase nan sosyete ayisyèn nan. Hey, sa yo, anpil moun yo konplis, aksyon ap fèt. Ou te tande moun nan te fè apèl la bò kote w, yo pral fè tèl bagay, ou pa di anyen. Jan ou tande moun nan li vini l mande w prete yon zam, li mande w prete yon manchèt, ou pa di l kisa ke l pral fè ansanm avèk li. Ou wè moun nan, li vini antre byen ta. Hey. Ah, mwen pa ta ka avoka m pa ka al defann yon malveyan konsa. Èske w konprann sa m di w la? Se pou m montre. Yeah. Yeah. Men, men, konprann bagay la grav. Men kounya la, men kounya la. Archi grav, ekstrèmeman grav. Men kounya la, e yon moun kounya la ki konplis, kisa lalwa ta dwe fè ansanm avè l? Monchè nan kòd penal la, moun k ap tande m yo m te di sa k kòd penal la, se yon ansanm, se yon liv ki gen yon pakèt lwa penal. Lwa penal la se lwa k pini moun pou sa w fè k pa bon. Nan kòd penal la nan atik 44, li di konplis la pini menm pèn avèk otè a. Ou tande sa m di w la? Èske w ap tande m? M ap tande w, m ap tande w wi. Konplis la dwe jwenn menm pèn avèk otè a. Donk, si sa, moun ki komèt ak la merite prizon avi, sa yo rele kondanasyon avi a, konplis la dwe pran kondanasyon avi. Si krim moun nan komèt la, li dwe pran Li dwe pran sa yo rele travo fòse a. Alò non, alò gen travo fòse a tan, gen travo fòse a pèpetite. Alò, jisteman, olye travo fòse kondanasyon a tan, ebyen, jisteman, konplis la dwe jwenn menm pèn nan. Se pou m di w, nan atik 44 kòd penal la, l di konplis la dwe pini, dwe jwenn menm pèn avèk otè ak la. Donk se sa lalwa di, lè w konplis se kòmsi w patisipe, m di w sa wi, se la patisipasyon endirèk. Otè a l patisipe dirèkteman, konplis la l patisipe.